Guys, kòman nou ye? Ebyen, jodi a la, si nou wè m pa inifòm tòg la, nou deja konnen se yon mesaj m pote pou nou. E m pap fè sa long non, pou yon rezon pèsonèl, paske nou gen anpil lòt bagay ke nou vle fè pase. E jodi a, 31 oktòb, yè swa m apèn parèt m sot an Ayiti. M t al an Ayiti le 23 oktòb, sou pretèks ke m ta pral fè tounaj avè timoun yo Mibalè. E m te gentan esplike nou nan yon videyo deja ke se sa k pase. Ebyen timoun, pandan m fin desann avyon, m pran taksi, lage m nan estasyon Mibalè, epi nan machin, lè n rive anba mòn kabrit, jèl pete, kout bal pete, tout moun ap kouri, machin ap kouri, moute desann, kase tèt tounen. Epi lè m wè sa, m di, ebyen, mezanmi, Mibalè te frèt, se Mibalè m te konn santi m alèz, m ka al jwe a timoun yo. M kreye staff la dèyè a, men kounya la m pa ka al jwenn yo. Epi m deside, m di, anben ok, m pral nan peyi m Lagonav. M fin pase Kanaran, apèn rive Kabarè, nèg ak zam kanpe tout bis, fè yo kanpe sou liy, epi fè tout moun desann, mete tout moun an liy, yo moute sou tèt bis la, andedan bis la y ap fouye tout sa w pote, dechèpiye w. Mwen menm sa se premye fwa sa rive m, e m riske anpil pou sinema. E nan moman sa la m pa kache di w mwen deside m pap fè l ankò non, sitou pou ale Ayiti al nan sinema, al nan tounaj, m fè yon kanpe sou sa. Paske m wè m mete vi m an danje anpil. M di w m rive e Kabarè nenpòt 3 gwoup kanpe machin yo, yo fè tout moun desann bis yo, fouye bagay ou, tèt otche. E si w pa gen kat idantite sou ou tou, nèg yo tou kenbe w. M pa kache di w, se gran may la m jere ki fè mwen menm pase. Bondye fè pou mwen, mwen antre Ozetazini yè swa, m di Bondye mèsi, men sa se yon eksperyans inibliyab ke m pap janm fè ankò tou. Lè nou wè ti jèn Ayiti yo kite peyi a, fò nou pa kouri kritike yo, paske yo sibi anpil, anpil, anpil. Yo sibi anpil. Se sa ke mwen pa janm kont yon ti jèn ki di m ok, li di Ayiti goodbye, li vire do bay Ayiti, paske Ayiti pa ofri jèn anyen. Dayè, e pa ti jèn sèlman, Ayiti pa ofri yon imen k ap viv, ki pran souf, anyen. Mezanmi, eksperyans sa m fè, m pap kache di nou, m tramatize pou nenpòt 3 jou m pa ka manje. 3 gwoup bandi kenbe w, y ap fouye w, depi se sa w te genyen, yo dechèpiye yo. Èske l ap ba w gou pou kontinye fè sa w ap fè a? Ebyen, se poutèt sa jodi a m vin kote nou, m di nou, mwen fè yon kanpe sou tounaj la an Ayiti, e m ap fokis isit toujou, paske sinema se yon bagay ke m renmen anpil. M ap fokis plis isit nan sa m ap fè, paske si m kontinye al Ayiti, m pa kache di w, tòg la ap chalè. E pa sa nou vle. Nou la pou nou pote anbyans pou nou, pou nou fè kè nou kontan, menm enstan tou, nou pa ka riske vi a, paske vi a enpòtan. M pap di plis, mwen sere rès la pou yon pwochèn videyo. A la prochèn, one love. Lè kraze m. Mwen a Ziggy Tog fò nou manyen kanmenm. Mezanmi si moun pa ka fè yo konfyans. Pou jan m a Ziggy Tog mezanmi konsa tankou de pla men. Hein? Pou Ziggy jwenn mwayen avan yè. M kwaze a Melissa avèk ti Batman. Pou Ziggy apiye yo pou yo nan dezòd ansanm. Moun pa renmen fè zanmi isi konfyans vre. E mwen ke Bondye tande m a Ziggy fò nou manyen kanmenm a Ziggy Tog. M a Ziggy Tog fò nou manyen kanmenm. Paske sa pap rete konsa. Men kraze m Volbèk. Oh, Melissa! Melissa wi. Latin. M alò. Sa w t ap fè anndan la? Anyen non. Anyen pou w swe konsa. Ah, m wè tout nen w swe. Sa w genyen? Ey, m bezwen la m pale avè w wi. Sa k pase? Apa avanyè m voye w lekòl epi m kwaze avè w a ti badman men nan men. Sa k pase? Sa nou t ap regle la? Ay non, tonton, epi m te wè moun nan men. Le monde part en couille. Sa pase? Melissa, timoun ou ye, Melissa, timoun ou ye, fè respè w, timoun ou ye. Epi apa m wè komès ou a fin depafini anndan, sa k pase? Le monde part en couille. Rat ki manje l wi, tonton. Rat ki manje l wi, tonton. Melissa! Fè respè w, Melissa! Gade. Men, monnen sa, gade. Pran l. Met sou ti rès pay monnen mò te vann anndan an. Al pou degaje w pou al achte pou vin met la. Tande, pase komès la byen itil la. Oke? Al degaje w. Epi fè zo. Fè vit wi. Ou wè timoun nan, w ap bat avè li, pitit frè ou, w ap bat avè l pou wè si bagay ou ta chanje nan men li. Franchman, li refize. M ale wi, tonton. E, yon sèl bagay, pa kanpe nan wout pale a ti Badman non sèlman. Non. Ok. Se sa k fè yo di w, jomo pa janm donnen kalbas, vre. Jomo pa konn donnen kalbas. Ay kot manman li pran. Manman pa t bon, on pye lejè. Manman pa te pye lejè pou. Mizè fanm sa fè frè m nan pase. Kot manman li pran. Li tanmen bonè. Angi, kot ti Badman? Hein? Mesye oh! Avanyè, m jwenn ti Badman nan wout la, m wè bèl prezans te vle touye ti gason m nan wi. Mwen ak Krizan, mwen depi jodi a m pa san ma bèl prezans ankò. Nou pa mande sa. Kot ti Badman? Ti Badman? Ti Badman wi! Oh oh, ti Badman! Pale papa. Vin m pale w pitit gason m. Ti Badman, vin m pale w pitit gason m. Ti Badman, e kijan lè w parèt sou papa w, fò w bay papa w ba la, ann ale. Ping, lòt la, ping, epi kwaze yo. E nou ye wi. Byen, byen. Ah, pitit gason m. Vin m pale w ti Badman. Ti Badman, a pa voye m wè bèl prestans nan wout la, Melissa. Bèl prestans vle touye w. Poukisa menm pitit gason m? M te a Charlie an mwen renmen. Ou renmen a Charlie a? Wi, papa. Ou renmen Charlie a vre? Wi. Ah, ou renmen papa w a pi yo, wi. Byen, byen. Bay papa w respè a, hein? Hein? Kwaze. Ah. Èske nou ye, wi? Byen. Ok. Bon, ou konn sa m pral fè la? Bon, m pral fè yon sòti la, pitit gason m. M ap kite w la. Piga w sòti, non? Non. Ou p ap sòti? Non. Anben, rete la, epi m ap vini, tande? Wi. Alèz. Mwen pa, m pa vle m pati. Mwen nan de Charlie an m pral. Mwen pa m ap chalè, mwen nan Charlie an m ap tann nan men. Mwen tonton m ap chalè, ti Badman m ap fè manje komès lan. Yo Charlie, vin pale w. Yo Charlie, se m dat la nan renmen. Mwen menm, sa ou fè m? Kisa sot fè la Charlie? M sot achte bonbon pou tonton m. Ban m de bonbon nan Charlie. Ban m ba w de non. Non, non. Mèsi Charlie. Hey, Melissa! An se ti Badman w ap fin bay manje men tonnè kraze m pran ti Badman. Eh! Kanpe la! Kisa w fout fè nèg mwen la, hein? Kisa, kisa, ti Badman vini. Ti Badman vini mwen. Sa pase popo? Sa gen la? Sa fout gen la m gen? Ah, gade misye, hey! Hey, se komès mwen wi, m voye ti fi a achte ti nonm ou an ti visye w la. Visye w la vini la pou manje bonbon timoun nan. Ban m bonbon an. Ti Badman, ti Badman, jete w, kouri, kouri ti Badman. M ap fout pase. Yes, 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 yes. Hey, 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 e ou pou mare ti kabrit ou an, wi. E ou pou mare ti kabrit ou an, wi, man. Melissa. On ti Badman m gen, wi. On ti Badman m gen, wi. Tonnè kraze mwen kot manman, kot manman w pran vre. Fout mache al lakay. Wè, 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 bon, ok, nou pa zanmi depi jodi a, nou pa zanmi ankò. M pa zanmi w depi jan deja. Anyan, anyan. Kèt, man. Depi maten m pa alèz menm non, man. M pa wè Ziggy Tog, man. Depi m pa wè misye, m pa santi m byen menm non, man. Shit, man. M ap pase yon move jounen, man. Si nèg sa pa pull up sou mwen la, man. Langèt! Depi yè m pa wè bèl prestans non. M pa ka viv san bèl prestans non. Fò m pull up sou prestans. An bèt wi. Alèz. Bèl prestans! Yep, yep! Bèl prestans! M te manke w wi. Ou te manke m tou wi. Ou konnen. Bèl prestans! Ann fè street la, ann fè street la. Sa k gen menm? Bèl prestans! Depi maten m ap mande pou ou Ziggy Tog. Sèl prestans m pa kache di w la. Nèg t ap fè street la maten an, m desann anba, Difay, lè m di w sa, m jwenn yon de twa chòli Difay. M di mesye kot bèl prestans sòti? Kòman w fè pa mache avè m, Tog la? Bèl prestans se ou k te kraze baz wi. Ou kraze baz. M te bon pou bon zanmi m a. Bèl prestans m pa kache di w. Maten an m al Difay frè m. M kontre a de twa chòli. Lè m di w sa, anpil lòbèy tonbe wi. Lòbèy san mwen, Ziggy Tog. Ah, bèl prestans. Bon, ou pa t fè street la, lè m rele w m pa jwenn ou. Ah, ou fè m fache, monchè. Ah, monchè, ou pa bezwen fache. Ou konnen san ou m pa ka alèz, ou al fè street la. Ah, monchè, ou konn bagay yo, monchè. Ah, monchè, ah, wè fè m bay linèt mwen. Bèl prestans. Nou ye, nou ye, wi. Yep, yep. Antouka, bèl prestans, an nou met deyò paske nou gen anpil bagay pou nou regle. An nou met deyò. Yo Shawty, pran tòg kanpe ou pa san li ye. Sa di la? Ou tande Shawty, sa se pou ou. Sa yon zèb wi. E kabrit mwen ye? Lage m ti badman. Tòg gen bon ap chan. Lage m ti badman. On bagay konsa l ye. Gade l sèlman w dwe satisfè. On bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye. Vin ri nan youn pou pa son lòt. Sa mwen la Ziggy Tog? Hey! Sa k genyen? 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 Ti badman. A pa son granmoun kannay ou ye. Ou granmoun pi mal granmoun kannay. Ou menm ou konn manman ou menm. Mwen konn manman. Ti badman nan. Apre jodi a men. Ti badman. Nan myann pou ou. Nan myann. Mawozo. E de chantè pale.